Enben, m p ap kenbe w twòp non, men m pa konnen, fò w ta ban m yon ti demonstrasyon pou m wè si travay mwen ap fèt. Gason mwen. M pral montre w aksyon pitit mwen. Ebyen men ni, sa w wè la? Papa, m pa nan fè bèt sa non. Mwen menm, oh! M konnen travay mwen ap mache. Dyab sa pa nan jwèt. Fè sa ap resi jwenn. Live la, la pou m al mete poud la wi. M ap tann travay dyab la, dyab la poko ka di m anyen. M pral mete yon poud pou pè Zaza oubyen pou pitit li a, nenpòt sa m pran. M prale la. Lè mouda fache kote l chita? Jan yo wè m nan, jan yo wè m nan, jan yo wè m nan. La, m pa kapab konte. La pou nou pase, pou nou soti, wi, se la chimen an ye. La ki met poud la, la m ap pran yo la. Ok. Bila bila. Lè mouda fache kote l chita? Jan yo wè m nan, jan yo wè m nan, jan yo wè m nan. Mwen menm, m ap montre yo kiyès ki San Pitye. Li pa ka pa travèse. Li pa ka pa travèse sa. Depi l travèse, li kaka. Wi. Bila bila. Lè mouda fache kote l chita? Jan poud la fache, li tonbe sou menm kaka wi. Tcha. Bila bila. Lè mouda fache kote l chita? Jan yo wè m nan, jan yo wè m nan, jan yo wè m nan. Sa sa gen dòmi, m t ap dòmi la wi. Yo, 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 yo. Yeah. Nou kanpe la pou mwen mesye, paske m pa janm wè okenn zanmi, m pa janm wè okenn nèg, menm ditou, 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 bon m fon pa. Kòman nèg sanble ak patnè? Kòman nèg ye a menm? Sanble a yon nèg m rekonèt wi. Yo! M anfòm wi. Monchè m wè w sanble a yon nèg m rekonèt. M pa konn si m twonpe. Se vre? Ya. M pa konnen paske m pa fè zanmi isit la, ou konnen. Tout nèg isit la se mafya, m pa fè zanmi frè. Bon, sa w di a ou gen rezon w di l vrèman wi. Paske nan sans m pral esplike w la la, m se youn nan mafya yo tou. Sa k fè sa? Ya, paske. Jan m wè ou bon ti nèg la, ou trè resan la. Ya, m felisite sa anpil paske m sonje m wè figi a. Lè yon moun di mafya tou gen plizyè, paske yon moun ka bay moun manti se yon mafya. Ou ka fè yon zak se mafya. I ka, anpil, i gen tout sans de mafya. Non, anben ou gen rezon paske nan sans sa m di w m fè a, m se yon mafya. Si m sonje, m pa konn si w raple w. Men ou pa t wè figi m non. Men se mwen k ap di w. Retire linèt mwen pou m tande w. M sonje yon lè, m t ap sòti yon kote, epi bagay yo te vrèman pa t bon pou mwen. Tout ide m, se pou m pa t rantre lakay mwen blanch. Epi m te jwenn yon ti dam. Yo men, yo men. Bro, sa w gen la frè? Remèt valiz la. Remèt valiz la frè. M poko jwenn, m poko pran anyen non. Remèt valiz la. Wè si w pa deplase. dam nan. An se ou baz? Ah. E pou ki sa l t al fè bagay sa menm? Mwen menm, kounye a m chanje frè m. M chanje, m chanje, m chanje, m pa nèg konsa ankò frè m. Men si m di w yon bagay, Bondye ki te voye w fè sa tou wi. Sa t pase, sa t pase, di m non. Monchè, pa di manzè byen, byen apresye m anpil. Sa w di m la? Byen apresye m. E lè w fin ale a, m t ap pale avèk manzè. Manzè apresye m anpil frè. Bon, aprè w fin tire sou tèt mwen, Men kounye a, ban m di w yon bagay, si mwen menm avè w vin zanmi, èske w pa p regrèt ke w te manke tire yon zanmi w te gen? Kòm se pa t ap fòt ou non. Bon, ban m di w. Si ke pandan w ap mache nan lari pou w wè yon moun ap fè zak sa. Ou wè mwen menm m te jis gen manch mwen sou mwen. Mwen menm e pa zak m fè. M jis pote l, ou konnen. E papi m tou. Papi m se moun levanjil li ye. Ou wè m te pote bagay sa. Bagay serye. Se moun levanjil li ye. Men. Bagay sa m pa ta vle w fè l ankò. Wow, Creole music. Wow, Creole music. Mezanmi, m pa konn si paran m lakay la non. Sa m gen mwen menm mache konsa? On foul èdmi mezanmi, m chita la m ap plede mache, mache nan katye a. Wow, Creole music. Oh. Moun sa yo toujou ap fè maka. Kounye a on vye farin yo vin simen la. Hey, sa gen epi? Oh, ou t ap dòmi? Dòmi, m t ap dòmi la wi. Yo vin rele mwen la. M deranje w? Ou deranje mwen wi. M eskize m. M al chita la, kontinye dòmi. Oh, men sitane, kote w jwenn tablèt sa? Ah, pou zanmi m nan wi. Kounye a w ay mache se kay zanmi ay prete, ou pa vin prete bagay afè a zanmi vin ak la anndan kay la. Sonje m di w konsa se nan yon katye fo lèdmi w ap mache. Ou pa konnen si zanmi an pa lage w nan yon twou ki twò fon ou p ap soti. Non papi, sa se zanmi konfyans. Enben ok, enben ou mèt ale chita, ok. Dakò. E se kouman w wè zanmi an? Li byen papi. Ou fè l ankò non. Non, zanmi, bon m di w m chanje kounye a monchè. Kounye a m chanje. Se sa k fè w wè m vin kanpe la, m di fòk mwen rankontre. M gen pou m al avè w kay ti dam nan tande. Bagay serye. E m jis zanmi avè w, men bagay sa m pa apresye l ditou. Ou pa bezwen pè. E mete nimewo w pou mwen paske. Bon nimewo m pou nou pale monchè. La ou di m ou gentan kòmanse pale ak ti dam sa? Ankò, prèske bon. Sa w te fè pou li a, se gen moun ki konnen lè yon moun fè byen pou li menn. Se frè m. M pa konn si w pral etone pou non an, ou mèt met madichon. Lè w met madichon an, piga, ou toujou kontinye fè menm bagay la. Non monchè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Lòt nèg ki la, lòt nèg ki la. Ebyen, n ap pale zanmi m. Dakò frè m. Pa yon tou. Respè wi. Ok frè. Bon papi, sa w gen w ap fè kout tèt konsa? Se yon rèv m ap fè konsa. Ou pa sonje sa se moun m te di w konsa ki t ap anmède mwen, ki te sonde mwen an? Wi. Se li tanzantan k ap pase anmède mwen konsa. Se rèv sa m ap fè la wi. L ap pase anmède w papa? Wi. Se li anmède m anpil wi, depi m kouche m dòmi se li menm m wè. Ebyen moun sa pa yon bon moun pa? Li pa bon moun menm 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 non. Men se ak tout sa y ap fè la menm menm m wè yo la wi. Se ou konnen pa konnen kiyès ki pè djadja a. E papi si e priye ou ka priye, priye papi. Priye? Wi. Si e pou sa li pitan, si e pou priye li di, m ap priye anpil pou li. Epi li resi rive yon 16 an epi chita atò pitan an. Mwen priye m ka priye, m ap ede w priye antouka. Vin chita la non papa. Hein? Vin chita la. Se pa mwen ki sot sot di a, li chita twò lwen. Wi. Se senti sa ki tan, se Se touye, touye, se tout sa touye mwen wi. Papa, fò pa di timoun yo ap fè dezòd dèyè a, paske m wè yo lage yon farin atè a, m pa konnen si e kèk granmoun ki voye yo al achte farin nan. Yo jete? Wi, yo jete yon farin dèyè a. Kote ou wè yo jete farin sa a? Dèyè a la, mezi m ap pase a. Li lwen? Non la, wi dèyè a la m di w. Hey! Farin ou di a wi? Wi, farin. M ap gade sa ye pitan wi. Atè a la ou di? Ou mèt ale papa, w ap wè. Mesye, sa li konnen se farin li ye wi. Se sa se mwen ki fè Zaza. Mwen m pa pè anyen m ap mande pou mwen si se farin li ye wi. Sa pa farin. Wè. Li pa farin non. Sa se yon kout poud yo tann la wi. Li sanble, li sanble. Ou pa wè l? M wè, sa ou pran wi. Kòman m pran? E pa farin li ye non ki ta wè. Sa l ye la? Se sa yo rele poud la. On farin blanch ou papa, sa pa m ap di la. Enben poud la se yon bagay blanch li ye. Depi w janbe li ou tou pran. Li fè pye w gwo wi. Ebyen kiyès ki pou vin mete poud la la? M pa di w se nan katye Foyèd nou ye a? Mwen m pa an afè a moun non. Ou pa an afè a moun? M te sa ka fè m di w konsa pinga w lage kò w. On poud papa la pou moun ta vin mete on poud. Gade ou pa bezwen pè. Men si te yon poud ou pa bezwen okipe w pitan wè. Se mwen ki fè djaja a. Ou tande? Se rapid la pou m fè remèd la. Li gen tak gate w. Wi. Paske ou konnen m janbe l. M ap pran bagay pou m fè remèd pou Apre sa, m pa di w konsa si nan katye Forèd nou ye si w pa fè pridan y ap tiye w ban wi. Papa pi ap grate m wi. Tan, ma sa se bay m apre fè remèd pou m tande. Yo pran wi. Bon, nou mache dwa. Nou te ba yo. Bon, jodi dimanch m pa ka wè misye, kote l pran? Li renmen mache twòp. Kote, konnen yo pa fè, men nan mouda medam yo ye. M bouke pale ti nèg sa mesye. Oh! Sa misye konprann lari a gen ladan? Sa toujou menm menm. Bon, mwen m pa fè anyen, m pa netwaye pisin, m pa ede l fè anyen. M ap mache. Lamè sa menm menm move. Pitit li nan bèl. Sa vin fon bon travay la. Sa yon lamè move. Bon bagay byen mesi Jodi a. Chichi sa pap kite chita pou kont mwen. Kotel pran menm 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 menm. Map gade yon bagay byen pou m wè. Chak dimanch son bouch pale li fè. Sa kòman m fè ak ti gason sa menm jezi. Kòman m fè avèl oh. Kote w te ye lòt jodi dimanch kite m pou kont mwen. M te sòti papi. Ki kote w te ye? M te sòti. Ou te sòti men ou pa ka di m ki kote w te ye non. Ou konnen fòk m pwonmennen papi. E pa fòk ou pwonmennen toutan m ap pale w pou lari a fòk ou pwonmennen papi men ou pa ka di m ki kote w te ye non. Bon, ou menm ou mete menm koulè mayo a ke papi. Kòm ou konnen se bon ou konnen se papi e menm koulè a l ap di nou mete. Bravo. Hein? E ki kote ou te ye menm? Pa ka di kote ou te ye. Ou konnen jodi dimanch ou kite m pou kont mwen. Ou konnen jodi an nou pral m ap ba w ti bagay. Oh oh. M ap ba w ti Hein? Bon bagay pou m ba w, m pa ba w nan sa. Sa bagay granmoun li ye. Ou konprann timoun ou ye. M pa ka ba ou nan sa. Epi li menm menm menm. M dakò avè w entelijan, kite pou. M ba w sou non. Bon. Bon mete myèl la. Li bon, li bon, li bon. Li fè fredi, li fè fredi. Li fè fredi, m ba w sou non. Li bon. A ou pa achte vin avè l. Li bon ti sòti pa. Li bon ti sòti pa. Di m pa fin jalou. Depi m pa fin jalou sa, se m pa li ye pase. Si m pa voye lakay li pa pou l fè jalou. Non, ou avè papa w n ap gon antann nou kanmenm fò w al lakay li kanmenm pa toutan nan lari pou w pale avè l. Si yon fanm te wè toutan nan lari pou w pale avè l, ou pa vle konsidere fanm sa kòm fanm ou. Li bon. Li bon. Ok, ou wè yon sèl bagay, m pa lage w nan bwè. M pa lage w nan bwè. Enben pale m de ti fanm nan non. Ou pa pale m non l, ou pa di m kòman w defi e kòman w avè l menm. On lè m te rankontre ansanm avè l premye fwa, mwen te, li te fè on aksyon pandan m ap rankontre avè l la, li jis gon moun ki bare l, on vòlè. Yon vòlè ki bare l. Se mwen menm ki sove l. Oh, ak kisa w sove l la? Avèk yon bagay m te sove l wi, men, wi. Men avèk kisa w sove l? Avèk kisa? Avèk yon bagay m te sove l. An, e pa rapò de Bondye oubyen yon levanjil ou ye? Men mwen menm pa rapò de Bondye, men m poko janm wè w ap priye, m poko janm wè. M pa konprann kòman ou fè sove la. Lè m ap parèt la, m di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Bon, apa gen zam. Menm si ke w wè m pote zam, m la pou m pwoteje. Sa vle di m pè moun ki gen bagay sa yo? Non, ou pa bezwen pè sa. Ou konprann? Ou pa bezwen pè anyen. M konprann m pa fè avè w pawòl non, pa pran grenn pawòl sa nan men w non. A pa vre. Paske m raple w t ap pale avè m, ou di papi, ou gen yon bagay anndan, ou pa ka kite m wè l, yon pakèt koze. Men m pa te aprann se vag sa. Paske m konnen timoun ou pa ka si yon bagay anndan, m pa konnen. M di a papi, se pa anyen, rad mwen bay. Rad ou yon bagay jis la. Wi papi. Jis la. Fò m fouye kay la jis la. Chanm ou kote w dòmi an fò m fè ti fouye sou la jis la. Sa w vle papi, bon kay la se nou menm. Non, anba kòchon nan, m ap fouye anba kòchon nan kanmenm. Fò m fè sa jodi a jis la. M pa ka konprann. W ap pran pase nan chemen dwat avè m, w ap pase nan chemen kwochi ansanm avè m. Ou di m ou te sove yon ti dam akoz de levanjil. M poko janm wè pou w al legliz, m poko janm wè pou w ap priye Bondye. M pa ka konprann. Pase avè m nan chemen ki dwat pou m konprann. M pa ka konprann non, papi. Ou pa ka konprann? Bay sa w ban m la menm menm, m pa manje. Avè w koumanse isi? Anndan vant mwen. Men ki kote w prale kounye a jis la? Ou kite m la pou kont mwen. Anndan m ap antre. Bon manman w pa la, ou la, nou la, ou ap kite m pou kont mwen. Anbyen w al nan chanm ou? Fòk m panse a ti dam nan tou. Fòk ou panse? Vye linèt ak kwafi a. Kote w jwenn so linèt sa? Kounye a mennaj ou ap ba ou. Si l bon pou mwen, m ap pran l. Si l fè m byen, m ap pran l. Ban m wè. Oh wè. Pitit ou m ye, n ap mete l ansanm, rad mwen. Oh! Li fè de yon lòt koulè a pitit mwen. Gade ban m wè si l fè m byen. Woy! Woy! Gade papa pou bo gason. Woy! Sa w di? Kite nan men l. M mèt pran l. Si w la li flannen, ou wè l sòti deyò? E pa pran bon kòb, w ap achte yon lòt. Dakò papa. Gason ye bo gason. Mete l ansanm, m ale. Ok. Dakò papa. Ok bo gason. Si. Se yon moun ki pa fè pitit mesye w lan erè a. Gade yon bèl kado pitit mwen ban m. Antouka, m ap kontinye bat ansanm avè l. Mèsi Jezi. Woy! Fòk m fè yon vire. Se sa li ye, lè wap pale timoun nan li pa tande. Li ap grate w toujou. Wi papi, grate l gra. Pale sa ki pase se pandan mwen ta ko mal map fè remèd pou ou. Se pou pa atake maladi anndan wi. Se la map trete w. Se senti w la wi. Konnen kò a granmoun nan, granmoun nan pa bon. Li la fè boul wi papi. La fè boul? La pral fonn pitan wen ou pa bezwen okipe w, se mwen m di w ki pè Zaza a. Ou pa konnen si se mwen ki pa vire pyè w, vire pyè w. O nou papa Bondye, se premye plas la se pou ou li ye.